reponn Latòti Youri. Ansyen senatè ki gen 30 an, k ap souse pèp la, k ap souse lona. Jodi a la, tout lemonn rejte w kòm voryen. Menm Sendomeng imilye w, kounye a w bezwen pèp kanpe avè w, w ap fè zen, se zen pèpè w fè. Sa pa pwodiksyon nasyonal, se poul peyi, ti poul di a. Kochon gri, e pa kochon grimèl, se kochon nwè, gwo zòrèy la. Se sa, lè w te senatè, ki lwa w te vote pou te konbat vye enpòtasyon diri pèpè k ap kraze pwodiksyon Latibonit lan? E se la w soti. Fèmen bouch ou Youri. Ou pa gen anyen pou di, fèmen bouch ou. Bann apatrid. Ou se senatè depatman k pi rich la. Latibonit gen plis plèn pou diri plante tout tan senatè sa. Ou pa vote okenn lwa pou ta bloke tenten k ap antre peyi a. Sa w ap fè kounye a men Ayisyen pa avè w la Abinader fè flay. Ou k fè flay. Se pou w remèt konbyen milyon dola manman w gen 100 tan prete pou l peye sou 80 tan. Se sa pou w remèt. Fin nou vòlò peyi ap vin fè demagoji avè Don Kato ap fè demagoji kidnapè debake bò lakay li. Ou ka se nou k mèt kidnapè yo.